Cheri, avan yè, manje w te fè a gen twòp piman wi nan bebe. Ah, e vre bebe. Ou pa ka manje piman vre non. Pa gen pwoblèm non. Lè m manje piman, l fè lestomak mwen bay, ou konprann sa m vle di w non. M konn sa wi bebe, men e pa fòt mwen, m ap chèche aranje sa, ok? Bon, ok, bye. Dakò bebe. M tande. M ap jere. Hey baby! Sa k pase? Mwen menm, m pa gen. Ou si sa? Wi, m pa gen. Ou ap gade demwazèl la anpil. Mwen menm, non. Ti pyebwa a chak lòt bwa m ap gade. Pa demwazèl la. Ou si sa? Tann dat nou te kanpe la, ou pa t janm gade ti pyebwa a? M potko wè l cheri, men depi m wè l, m tou gade l bebe. Sa w gen la, ou pa bezwen fache. Pa gen pwoblèm. Psst! Ti cheri! Silteplè, m ba w. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm chè? Ou wè misye? E ti frè m li ye. Yeah, li gen 23 zan. Mwen wè, pandan m kanpe la, m wè w atire l anpil, l ap pase la, m wè nan ou menm li pèdi, bagay sa yo. M ta renmen pou pataje nimewo a frè m nan. Vrèman? Wi sista, m ta renmen w pou sè m. Ebyen ok. Timoun, non, bon ti gason. Pa tèlman mal non. Dakò. M mete nimewo a pou ou. Rele m. Mèsi cheri. Mèsi sista. Mèsi. Dakò. Ciao. Se o. Wè. Cheri, mwen renmen w pou sa wi. E nan 2021 nou ye la wi. 2021, depi w wè yon fanm ou renmen, pale avè m, m ap fè w. Ou p ap kite m pou sa? Ou kite w cheri. Non mwen. Kite w menm. Cheri men. Kòm ou di men nan 2021 nou ye, met sa nan dwèt ou. Sa m di envite tout zanmi w cheri n ap marye. Pa gen pwoblèm papi. Dakò bebe. Pa gen pwoblèm. Fò n te viv ansanm pou mwen m potko janm mwen menm kè m te gen plas pou lòt ou fè l vin piti ou fè l vin sansib lòt yo te fè l vin pi.